Pòtoprens. Se istwa Jèdin ak Jiji, se de jèn ki te gen yon bèl avni. Vin arive yon moman relasyon yo te sibi echèk akoz Jiji pa t gen ase mwayen pou l te kapab pwoch paran Jèdin. Ann swiv kòman sa pral dewoule. Bè. E cho, bè. Leve non, leve non. Fè yon te pou mwen. Pase, pase. Pase, pase. Li fè frèt deyò a, mete jakèt. Mete bagay cho. M pral pran lari, m al tcheke travay. Bay mache nan lari chache travay sa e plis kon travay wi. Fè m fatige. Gen kote m al mande travay. Moun yo fè m wont. Ou konnen lavi pa bò isi e konsa baby. Sa w tande a fò m pran lari a nenpòt jan l ye. Te w di w ap bwè? Pa met anpil sik non bby. Gad sa cheri a. Non pa. Ou konnen fò dlo a te bouyi bèt la. Ankò w pa pran anpil sik. E w ap fè manje? M ap fè yon bagay talè. Te sa pa ka kenbe m pou jounen an non. Sa w ap manje? Sa m fè pou ou? Spaghetti maten an epi tou mete pa nan dife yon fwa ou fè manje apremidi a. E yo pa fè pou ou? M ap bwè te. M ap bwè te. Babe. M chita non. Tande pou m wè kote m wè telefòn nan. Mwen wè telefòn nan te ye babe. Tèt chaje. Vin chita non babe. Babe, ban m poze w yon kesyon. Pale m pa fè w byen. E, èske w pa santi w anniye tankou, kòman m te ka di sa, m fè 1 an m p ap travay epi gen de bezwen m pa ka reponn. Èske tankou kèk fwa pa gen, ou pa fè kèk move ide? Paske menm mwen menm m santi m anniye nan sans sa. Non cheri, ban m di w yon bagay, se pa ou ki ta vle pa travay. M konnen kijan peyi a ye. M pa ka santi m anniye. Ya, men tankou. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa, ou konnen madanm mwen renmen w anpil. Se sa. Alo, bonswa man. Mwen trè byen wi ma chérie, e ou menm? E lòt timoun yo kòman yo ye? E vre? Depi kilè? Epi nou pat janm di m sa? Tèt chaje. Enben ok, m ap gade m wè sa m ka fè, bon, ou konnen kijan bagay yo ye pa bò isi. Enben ok, dakò. M ap wè sa m ka fè. Enben ok. Enben ok, dakò. M ap jere sa. Dakò, mèsi. Ou menm tou. Wi. Enben ok, dakò. Tchaw. Sa l di w la bby? Yon bagay li t ap di m pa. M pa ka konnen? E pa paske w pa ka konnen non. Yon bagay pa tèlman grav. Jan w ap pale a bby m gentan santi gon bagay. Di m kisa ki pase. Pa gen anyen pa. Ah, pa fè m sa, pa fè m sa. Di m. Pa gen anyen. Ou pa ka ap nan ban m manti. Kòman sa m p ap ba w manti non? M pa vle w bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa. Sa k fè m pa ka konnen sa manman w sot di w la. Se pa anyen. M pa ede timoun yo, li pa di m anyen ki grav. Enben sou mwen nou t ap pale. Kòman sou ou a cheri? E sa k fè m pa ka konnen? M di w li pa pale m, se pa bagay ki ah. Jis di m, ok, jis di m sa k pase a. Non cheri, li pa gen rapò avè w. Sa w gen la? Vini. M pa renmen sa, m pa renmen sa. Ou pa renmen kisa? Ou wè ou pa fè m pase yon move jounen, jis di m sa manman sot di a. Li pa gen rapò avè w, cheri. Li pa gen rapò avè w. Men m tande li pale de pwoblèm timoun yo. Wi, li pale de pwoblèm timoun yo, men li pa gen rapò avè w. Kòman li fè pa gen rapò avè m nan, be? Kijan moun nan ap santi pitit li vwayaje epi men li avè yon moun, moun nan pa ka ni rele ni reponn. Bon, gen sa nan lavi a, be. Li pa gen moun ki fèt ak genyen, non. Non, petèt jan w wè l la, yo ka pa wè l konsa. Non, men pa bliye manman m fè vi l deja, mwen menm m gen vi m. M pa ka fokis sou sa manman m wè k ap bon pou mwen, mwen se li pou m fè. M pa vle w panse negatif. Vin jwenn m ale. Ou konnen m ap toujou la pou ou. Ou konnen m ap toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans. M pa vle w panse negatif. Non, paske se mwen menm. M pa renmen l konsa. Ou pa renmen l konsa? Pase, ban m di w, depi w se gason, tankou ou chita w p ap travay, moun nan p ap pa di yon bagay negatif menm. Men cheri, ou te konn travay, si w pa ka travay ankò, kisa k gen nan sa? Pa ka gen anyen nan sa. M renmen w. Kòmsi travay ou pa, sa pa deranje m. Ban m al benyen, m pral pran lari a, fò m al chèche toujou pase gen travay. Gen travay wi. Fò m jwenn. Ban m reflechi. Kwezi, oh, m bay bèk chèk la, e papa. Sa k cho menn? Bon nan zòt la. Monchè! Nèg ap ri menn, men se pwoblèm nèg, pwoblèm. Sa k gen? Ou konnen m te pèdi travay, ou konnen m te pèdi travay mwen vye dat menn. M prèske nan 1 an la m p ap travay. E bagay yo konplike nan monn la menn. Sa k pase? Bagay yo konplike baz. Yo, bagay sa vin mete relasyon m tankou m te ka di w relasyon m an echèk. Ou konprann? Madanm mwen pa ban m pwoblèm. Madanm mwen pa ban m pwoblèm paske nou manje, nou peye kay menn, men se fanmi Ayiti yo menn. Chak lè yo rele, yo rele madanm mwen, se pwoblèm menn, e se si m ta sipoze fè yon bagay menn. Monchè, se youn nan bagay m toujou bay nèg konsèy e m di sa chak jou. Depi ke w pap travay menn, ou pa chèche fi. Bon, ban m di w, ban m di w. Jan m pa renmen, m pa renmen sa w di a, paske lè m te ak fi a, m t ap travay menn. E se si m tcheke w la, m tcheke w la, se paske m konnen ou menm tankou ou ka tcheke, tankou ede m tcheke yon travay, m pa wè tankou oblije, tankou si m pa ap travay, m pa oblije gen fi menn. Non, an reyalite, sa m di w lan, se sa. Non, tankou e pa repons sa tankou mwen m t ap tann nan men w monchè, antanke tankou nou ansanm la, nou te nan travay ansanm, bagay sa yo, nou abitye menn. Mwen menm tou se pa sa m ta anvi di w. M pa anvi di w sa, men se reyalite. Ou p ap konprann. Yow, depi maten, depi maten, chak kote m ale men tcheke travay, m pa ka jwenn non papa. Yo, e l ap difisil pou m ta ede w la. Vrèman difisil wi brother. Ay, ay, ay. Vrèman, vrèman, vrèman difisil. Men m ap oblije ale men, shit. M ap oblije ale men. Pa gen danje non papa. Eseye jere bwas yo. Nèg la menn. Ou pap travay ou gen fanm. Antouka papa m pral jere sa pou li. Tèt chaje. Ou tande sa nèg la di m? Depi ou pa gen lajan ou pa sipoze gen fanm. M pa wè sa k te pou m te rakonte mesye koze m la non menn. Se pa konsa m te. Antouka. And this feels like a victory. Competition is slim to me.